Dèfwa, se pa paske ou idyo, se pa paske ou pa entèlijan, men dèfwa, moun ke w konn gen akote w yo, konn jis bloke w jis paske moun nan gen yon presantiman ke ou ka pran espas ke l genyen an. Ou ka yon bon, yon bèl jwè, men ou pa nan yon bon ekip. Wè, se sa. Sa vle di, m kwè ke tout sa ki gen an relasyon ansanm avèk èt imen gen entèlijans ladan l tou. Paske lavi, a vrè di, se pa viv swiv règ. Paske si w ap swiv tout règ yo ba w, ou tonbe. Se tankou maten an m jis ap li yon bagay, yo di ke tout moun ki kwè nan sekirite a vwe a lechèk. Paske kisa yo jis ba w? Yo di w fò w an sekirite. Men èske moun k ap viv vi yo chak jou, yon moun ki jis soti k ap fè biznis, ki jis egzekite yon biznis, ou pa an sekirite. Bon, trè souvan, moun sa yo k ap trase règ lavi a ba ou a, yo menm an swa yo pa swiv wout y ap ba ou a. Paske, kòman w ta vle di, yon moun ap montre w kòman pou w reyisi, pandansetan li menm li pa reyisi? Tout moun ki jis pa devlope mantalite yo, se paske yo manke yon bagay. Defwa, li tipikman palan, ou pa jis bezwen aprann yon leson jis pou w viv lavi. So, se tankou si w ap gade yon moun k ale nan inivèsite. Inivèsite jis kondisyone yon moun jis pou devni yon anplwaye. Men, defwa, meyè leson pou w aprann nan pa jis nan yon liv. Meyè leson an se jis lavi ansanm avèk moun ki bò kote w k ap montre w leson sa. Ou konprann? So, se menm jan, ban m fè yon ti retounen nan bagay sekirite sa. Paske lemonn an swa pa gen yon kote ou an sekirite. Jamè. Ou konprann? Sipozan ke jodi a ou soti nan lari a epi gen 2 moun ki t ap fè echanj bal, epi ou ka viktim de sa. Egzakteman. Men èske se sekirite w ki ka anpeche w? Ou pa an sekirite vre. M panse ke sekirite se yon pè. Sa vle di tout moun ki pa vle pran risk pou yo fè nenpòt sa yo vle, se paske yo panse ke yo nan sekirite. E nan tan ke yo pwal rann kont ke yo pa an sekirite, se lè yo rive nan 50 an. E trè souvan, Coach Karim, e moun, di moman ke se yon moun w ap swiv pou w reyisi, ou sijè a echwe. Pou ki rezon k fè m di w sijè a echwe? Se paske tren de vi moun sa pa tren de vi pa w. E pa bliye desten nou tout trase deja. Sa w ap fè ke w reyisi ladann nan, mwen menm m ka bouke fè l pi byen pase w, m pa reyisi ladann paske chemen reyisit mwen se pa la l te ye. E lè se yon moun k ap dikte w, k ap di w men kisa pou w fè, men kòman pou w fè pou w reyisi. Ou la pou echwe. Paske moun sa a, li gen yon sèl plan nan tèt li ke yon moun ka reyisi.